Misye pral kraze peyi a. Kòman e, ou konnen m ap chèche yon ti fanm paske m te gon ti mennaj, ou konn kounye a tout medam nou yo, yo lage yo nan manje chat. Sa vle di se manje chat y ap manje kounye a. E tankou yè swa la m ap fè yon ti kraze a mennaj mwen, se rete m rete m tande se chat k ap rele anba m. Sa m di m p ap kapab, m gentan kite manzè. Sa vle di kounye a yon mennaj m ap chèche kounye a, men fòk se yon blan pou l ye. W ap ka avè m? Non. Èske ou ka konprann mwen? Paske pou le moman tout medam nou yo se nan manje chat yo ye. Paske m p ap kapab. Kòmsi depi w tande m ap kraze kounye a la, ou tande se chat k ap rele anba m, chat k ap rele anba m, mwen pa yon animal. Èske ou konprann? Sa vle di mwen ta renmen pou w avè m paske kounye a se nan blan m lage m kounye a. Tanpri, èske ou ka konprann? Fòk ou ta eseye mete w nan plas mwen tou paske lè m bay kòb pou achte manje, pou achte diri, pwa, lwil, mayi moulen, se gade m gade m wè se manje chat k ap antre, m pa gade chat, mennaj mwen nan manje chat pou m lage l, kounye a se yon blan ke m bezwen cheri. Tanpri, avè m non. Byen oke, ban m al chèche yon lòt fanm, ou mèt kite. M ap chèche yon lòt blan, men fòk se yon blan pou l ye, oke? Pale, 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 m ap di w mèsi, ou menm ki apèn gade videyo sa, m ap di w mèsi, m ap di w mèsi. Ou menm ki pa ankò abòne avè m, m ap di w pwofite abòne avè m, e m pa konnen kote w ap gade m nan, si se sou Facebook, sou Instagram, sou YouTube, nenpòt kote w ap gade m la, ankouraje travay la mezanmi, abòne avè m, di m sa w panse de videyo a, kite kòmantè pa w, like videyo a. E pa bliye ou menm k ap gade m sou Facebook lan, e al ankouraje m sou YouTube mezanmi, al abòne avèk chanèl YouTube mwen an ki se Yvenchy Officiel. E paj Instagram mwen an osi mezanmi, al fè l, al fè l, al ankouraje travay la ki se Yvenchy Officiel tout kote, pase abòne avè m mezanmi. Ankouraje travay la, pataje videyo a, pa fin gade pou fin ri, fin pran plezi w epi aprè ou vire ou ale, pa fè sa, pa fè sa. Fòk nou ankouraje m a travay la mezanmi. Pataje videyo yo konsa y ap rive sou plis moun. Abòne a paj la mezanmi, konsa n ap toujou jwenn tout bèl ti videyo m ap poste yo e m ap toujou travay pou m fè nou plezi. Ok, m ap vini ak yon lòt videyo pa twò lontan.